N ap di bonjou, bonjou medam e mesye, kòman nou ye la? Se Patrick Amazan k ap antre lakay nou, m ap mande nou kòman nou ye, kòman tout aktivite yo ye. Ebyen jounen jodi a la, Patrick Amazan ap fè yon gwo rale sou yon kesyon de maladi nou ta rele STD, tankou maladi ki gen rapò avèk ke ou kapab pran nan sèks, yo ta rele li an bon anglè, sexually transmitted disease, kote ke moun k ap fè sèks san pwoteksyon, jounen jodi a la, ebyen, jounen jodi a la, moun ki an chaj, otorite ki sou zafè medikal ta fè konnen, ebyen, maladi sa yo ap fè laterè jounen jodi a la. Ebyen, daprè sa yo ta fè konnen, maladi sa yo, tankou nou t ap pale, gen youn la k rele chlamydia, m kwè moun ki nan afè medikal kapab konnen li, ta gen yon maladi ki ta rele sifilis, chlamydia, epi ta genyen gonoreya mezanmi. Anben yo ta fè konnen se pa 2 milyon moun ki gen maladi sa a. E rezon an, otorite ta fè konnen ke genlè ke moun yo pa itilize pwoteksyon jounen jodi a la. Paske nou te raple nou, 5, 10 an de sa ke gouvènman an te fè anpil pwomosyon sou zafè, yo te depanse dè milyon dola, espesyalman avèk Department of Health, te konn ap bay free kondòm nan tout klinik, e ou gen dwa pase ou pran nenpòt valè kondòm ou vle. Epi yo te fè anpil pwomosyon sou afè HIV, epi gen anpil fwa nou wè genlè ke pwomosyon sa yo pa fèt ankò, ebyen genlè se rezon sa ki ta fè jounen jodi a la, gen anpil moun ki enfekte avèk maladi sa yo, e byen antandi gen moun ki ta genyen, yo pa di l, epi y ap di l avèk lòt patnè, yo pa itilize kondòm, epi yo pase l ba lòt moun, ensuite de suite, se konsa anpil moun kontakte maladi a. Ebyen sa k ta fè konnen, yo ta fè konnen ke, ebyen maladi sa a, se tankou gon youn nan moun yo, tankou madanm a misye, madanm nan ta pran li, mesye a genyen li, e menm si mesye a ap pran tretman, fò madanm nan tou lè 2 moun yo ta pran tretman ansanm, otherwise, se te lave men siye atè. Ebyen, nan konsa, maladi a ap afekte plis moun. Yo ta fè konnen, Bronx, mezanmi, ta tonbe nationwide nan tout 50 eta, Bronx ta soti an nevyèm pozisyon, medam e mesye. Kote ke Bronx ta gen prèske, nan kèlke mwa ki sot pase la, 17 mil ka ki gentan gen. Epi Manhattan ta tonbe an dizyèm pozisyon, e kote ke ta gen dè milye de moun tou ki enfekte, yo pa banm nonb lan. Ebyen, jounen jodi a la, otorite ki sou zafè lasante ta fè konnen ke y ap fè tout posib yo pou yo kapab rive, pou yo ta kapab fè tout moun al teste, pou yo ta ka konnen si ke yo ta kapab jwenn plis moun ki ta swiv tretman konsa ke maladi sa ta kapab diminye, paske gen anpil moun ki enfekte nan maladi sa a, ki ta gonoreya, sifilis, epi chlamydia. Moun ki nan afè medical, tankou m ta di w, moun ki ta enfimyè, yon nurse, yon doktè kapab ba nou plis, ta fè entèvansyon sou ka sa a nan social media ayisyen yo, pou ta yon doktè ayisyen oubyen yon nurse ki ta eksplike an detay maladi sa yo, kisa yo kapab fè yo, e ki kote, kisa w ta kapab fè pou kapab fè prevansyon de maladi sa yo. Yo ta fè konnen chlamydia li menm nan Alaska, se li ki, anpil moun ki gen, sa se yon epidemi. Epi nou gen Nevada pa egzanp tou, e gen yon AS ka sifilis nan Nevada. Apre sa, nan tout state sa yo travèse dirèkteman nan Bronx, ke nou konnen moun k ap viv nan lakou Brooklyn oubyen Queens, ta tonbe an nevyèm pozisyon. Epi Manhattan ta tonbe an dizyèm pozisyon nan maladi sa yo. Sa k fè n ap pran anpil moun pran prekosyon, pa gade moun nan paske l bèl, l anfòm, epi l pa pote yon germ de maladi ki transmete nan through sex. Epi te gen yon detay ki te soti, kèk otorite medikal ta fè konnen ke yo gen maladi moun k ap fè oral sex, tankou mete bouch yo, eskize m, m oblije di li, e yo, Ayisyen rele sa zonyon, tankou moun k ap mete bouch yo nan kote moun nan fè number two, e kote moun nan tou, nan vajen moun nan, ebyen ou kapab pran hepatitis E oubyen hepatitis B oubyen hepatitis C ladan yo ta fè konnen, paske trè kontajez, epi ou kapab vin fè liver disease, etc. Ebyen moun yo mezanmi, m ap ba nou pran prekosyon, e si w gen yon patnè, voye l al teste anvan ke w antre nan meli melo, nan fè lanmou, kote ke w pa pran prekosyon, e kote ke w ta kapab pote l ba moun lakay ou, pote l, ou transmete l ba yon mennaj, mennaj la ba yon lòt moun li, ou konprann? So, sa ta kapab yon bon ide pou nou ta kapab pran de mezi prevantiv avan ke pou nou pa ta di, si m te konnen, medam e mesye. Ebyen, se konsa ke bagay yo tonbe, e nou ta repete l ankò, 3 tip sexual disease sa ap fè ravaj aktyèlman la a, se ta chlamydia, ki se twouve an dezyèm pozisyon, an premye pozisyon se ta gonoreya, epi sifilis, mezanmi. So, fè atansyon, paske nou ka transmèt de maladi sa ba yon zanmi, e ba yon ti mennaj ou rankontre pou pote l ba madanm ou, paske nou konnen gen anpil double relationship deyò a la, ke nou pa ka kache yo, moun ki marye, ki konn double life, epi se nan konsa ke maladi ap pwopaje, madanm ap di kote m jwenn a maladi sa, m pa janm sòti, e se la m ye, mesye ap di ke m ap travay, ki kote m jwenn a maladi sa, m pa janm gen tan. So, nou pa ka blame yon sèl sèks pou nou di ke se gason k ap pote maladi oubyen se fi, nou pa konnen. Sèl bagay ki enpòtan, se pou nou kapab pran de mezi prevantiv, itilize kondòm, epi make sure achte bon kondòm, paske pafwa kondòm yo konn break, medam e mesye. Gen de pozisyon ap fè, e kondòm nan konn break, e paske se yon plastik li ye, l ap detire, lè l detire, espesyalman si fi a pa retire kilòt li sou li, eskize mwa, e gon seri de kilòt tang, si fi a mete l ka koupe kondòm nan. So, se fè nou fè byen atansyon avèk sa, nou konn kisa m ap pale a. Alò, se konsa m ap di nou pran prekosyon, e nan jou k ap vini yo la, e m ap chache kontak avèk yon doktè, paske m gen anpil doktè pou ta fè yon ti rale sou nou sou twa maladi sa yo, ki prekosyon nou kapab pran, epi konsa ke nou ta kapab save lavi nou. Paske maladi sa yo ta fè konnen si ke ou pa trete yo byen, ou close, ou ka atrape HIV fasil. E san oubliye, e m ap fè yon rechèch sou sa, e gon zanmi di mwen, yo ta fè konnen ke gon high case HIV nan lakou Georgia, e Atlanta, Georgia, e m poko fin konfime lè m ap chache li. Ebyen, yo ta fè konnen maladi sexual disease sa yo, transmitted sexual disease sa yo, si ke ou pa trete yo, ou kapab se yon moun ou fèb anpil pou atrape HIV. Anben, se te konsa, medam e mesye, Patrick Amazan pral travay, si nou konnen mwen, depi m gen enfòmasyon pou nou, se mwen, wòl mwen se pou fòme, enfòme, fòme kominote a sou tout sa k ap pase, epi konsa, nou kapab aprann lòt de lòt. Se te Patrick Amazan, pou Patrick Amazan Entertainment. Pase yon bòn jounen, medam e mesye. Bye.